Bonjou cheri doudou mwen yo, kòman nou ye? Èske nou tout anfòm? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou, men avan mwen kòmanse videyo a, kite m pran yon ti tan pou m salye chak moun ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, e ou menm cheri ki pap sòti sou ti videyo sa san ke ou pa abòne. Mèsi anpil cheri m yo pou sipò nou, paske nou ap ede m a e grandi chanèl la. Ok guys, nou gentan wè tit videyo a avèk minyati lan, nou gentan wè de kisa mwen pral pale. E se yon gwo, gwo, gwo malediksyon pou yon bòpè ki pa respekte pitit madanm ni. Ann swiv ti videyo a ansanm. Ret fin gade tout videyo a pou kapab tire leson pa w la ladann. Ann gade ti istwa sa ansanm pou n kapab tire yon gwo leson. Vava se yon jèn demwazèl ki ap viv ansanm avèk manman l e ansanm avèk yon bòpè. Yon bòpè ke manman l te tonbe damou depi aprè lanmò papa l e aprè ke moun yo te fin ansanm, ebyen manman te mennen bòpè a vin viv nan kay lan. Ebyen depi lè sa se mizè sèlman ke Vava ap pase anba ni manman l ni bòpè an tou. Ebyen medam mesye jan nap gade an la manman kap sòti ebyen manman pase Vava lòd pou Vava kapab fè tout travay ki genyen nan kay lan. Ebyen Vava se yon moun ki trè obeyisan, li pa maledve, li pa gen pwoblèm, tout sa yo di l fè, li fè yo. Men bòpè sa medam mesye franchman li rann Vava lavi enposib nan kay sa paske a chak fwa manman Vava soti, misye se vin anmède tifi an, fè tifi an yon seri de pwopozisyon ke l pa ta sipoze fè l antanke bòpè, fè tifi a yon pakèt bagay ki pa fè l plezi. Donk jan n ap gade an la, misye sòti, li fè kòmsi se li lapli epoutan manti se Vava li vin bay kontwòl. Donk nou kapab wè jan misye ap gade dèyè tifi an, jan misye ap gade Vava. Lè n di w sa, se yon maswife Vava ap monte anndan kay sa, Vava san defans, Vava pa konn kisa pou l fè paske a chak fwa li pote manman l plent, a chak fwa l di manman l sa k ap pase nan kay lan, ebyen manman l pa janm kwè l, manman l toujou kwè ansanm avè l, manman se bòpè an li bay tout priyorite nan kay lan. E misye p ap leve ni lou, ni lejè, se madanm nan k ap bay manje, se Vava k ap fè tout travay. Anplis de sa, li wè fò l kouche Vava kòm de ki. Li pa menm gen respè pou vye bout kay papa Vava mouri kite pou Vava ansanm avèk manman l pou yo te kapab viv alèz. Ebyen, yon bon jou, pandan misye kouche nan salon an, l ap pran plezi l, se konsa Vava ki te nan lari vin ap antre. Depi lè misye wè se Vava k ap antre, ebyen tout zizi l gentan ap bat, li gentan ap pran feeling gade demwazèl lan depi anba pou monte. Ebyen medam mesye, Vava fin rantre e Vava salye misye. Paske kanmenm malgre tout bagay, donk Vava toujou gade respè ke l gen pou misye a. Ebyen misye rele Vava. Lè Vava vin kote l, li di sa k pase la? Li di ou konnen se bo pou vin bo m, w ap lonje men w bagay sa yo. Vava di kòman pou m bo la? Epi Vava vire pou li ale, li bay Vava yon tap. Ho, nou kapab wè kòman bagay lan enève Vava, Vava fè kòlè, Vava ale. Vava pa ka di anyen paske lè manman pa la konsa, lè l fè Vava yon bagay, so Vava al replike, l ap bat Vava, lè manman vini, l ap fè kòlè sou manman, di manman wi se Vava ki t ap manke l dega ankò, donk Vava pa janm gen rezon. Men malgre sa, Vava toujou ale kot manman l aprè pou l ap di manman l men sa k ap pase nan kay lan, bagay sa yo vrèman pa fè l byen, ke l pa ka kontinye tolere bagay sa yo, ke l ap kite kay lan. Ebyen medam mesye, manman toujou ap monte sou li, o wi, respekte mari m, se mari l bay tout priyorite, so Vava pa ka pale l de nèg sa, depi Vava di yon bagay, o wi, se je chèch ke Vava ap fè, se kay ke Vava bezwen kite. A chak fwa medam mesye, se toujou monte l ap monte sou Vava. Kè Vava pa janm kontan, Vava podyab pa konn kisa pou l fè, l pa vle pran lari, l pa vle lage tèt li nan fè nenpòt bagay. Donk li kontinye ap viv sitiyasyon an ansanm avèk anpil kè sere anndan kay lan. Se bagay ki di wi, lè moun ki ta sipoze la pou w totalman absan, lè kòmsi ou adrese l di l men sa k ap pase epi li pa kwè w, li pa janm bay sa w ap di valè, li totalman pa la pou ou. Ebyen ann gade ansanm pou n wè kisa k pral pase. Yon bon jou, pandan Vava chita nan salon an, manman pa t la, ebyen se konsa misye ki te anndan sòti ap met kontwòl pou l wè kote Vava pozisyone l. E lè l rive, li wè Vava chita nan salon an poukont li nan telefòn, ebyen misye di oke, m konn sa m pral fè. E nou kapab wè misye ale nan pòt la, misye al gade anwo, l gade anba, èske pa gen moun k ap vini? E se konsa misye ale, l fèmen pòt lan byen di. E lè l fini koulye a, li pral apwoche Vava. Donk jan n ap gade an, misye ap pran feeling depi la, l ap gade Vava anba pou monte, e li ap avanse sou Vava. Donk nou kapab wè misye rive, l pran pòz son bagay ke l ap gade, apre sa li manyen tèt Vava, epi li pale ansanm avèk Vava, li di Vava se la bò kote w la m ap chita, so just fon ti avanse, e Vava avanse, apre sa misye chita. Misye kòmanse ap pale ansanm avèk Vava, di Vava yon seri de bagay dwòl, so misye kòmanse ap manyen Vava, e Vava avanse jis lòt bò, misye avanse rapousib li. Lè tout sa l di Vava, Vava pa dakò ansanm avè l, ebyen misye mete men sou Vava. Lè Vava wè bagay lan serye, Vava pral leve pou Vava ale, misye pral rale Vava, l pral mete Vava kouche. Donk nou gentan konprann sa k ap fèt lan. Se paske manman Vava absan, se paske manman Vava bay misye twòp priyorite nan kay lan. Imajine papa timoun nan te travay, li fè efò, li kite kay pou timoun nan kapab jwenn pou l viv aprè. Epi se konsa manman leve yon malandren vin mete ap kenbe pitit fi an. Si w ta renmen wè jan sa te fini, ebyen like videyo an, pataje l nan tout gwoup Facebook epi ekri nan seksyon kòmantè lan, banm rès lan e w pral wè ki leson ke lavi an bay ansanm avèk manman Vava pou espas vid sa l te kite nan kay lan pou bòpè an te kapab ap derespekte pitit lan konsa. Se te la reyalite, mèsi tout moun, n ap wè pou yon lòt videyo. Mèsi pou pasyans ou avèk fidelite ou paske ou toujou gade videyo nou yo. Nou renmen sa anpil guys. E mwen pap janm sispann di nou sa, mwen renmen nou anpil. Gwo bizou pou nou tout. Bye!